M la lontan m ap tann ou wi, m pa jwenn ou, m pa wè w mesye. Nou pa pran twòp. M ap ba w plis minit. Anyen. Anyen. Ebyen ok. Ale, ya. M ap tann. Anyen, anyen. Mwen menm m pa nan vann dwòg mwen menm, m pa bandi, mwen se yon enspektè de polis, m travay, m fè lajan. Non men jan w vini la e kòmsi ke w jwenn lòt moun ki ka ba w milyon, ki ka fè tout bagay. Mwen menm se pwojè m fè pou ou mwen menm. Èske m pa di w ke m gen yon 4 kawo tè, m pral wè kisa ke m kapab fè. Ah bon, paske w gen tè ou panse fè yon bagay pou mwen, m oblije ap pran salte sa nan men w, betiz sa nan men w. Cheri ban m di w pawòl. M pa konn si w al non non non. Lavi pap fè m bouche nen m, menm jan granmoun yo konn di l lan, lavi pap fè m bouche nen m pou m bwè dlo santi an. Lè mwen avèk frè Merkaba yo, nou gon jan ke nou fini chak sa k ap fini. Gen yon cycle. Petèt chak moun ke w rankontre se yon cycle nan vi w. Mwen menm, m pa ka di ke w se yon cycle nan vi m paske m pa konn si l fini. Men senbolikman palan, mwen vle ke pou w fèmen sèk la. Sous la lumière tamisée, un frisson doux qu'elle n'a jamais trouvé. À travers les nuits, chacun étouffé, chacun en furie. Quand l'amour blesse, il perd ses couleurs. Deux âmes. Tant d'années à m'attendre en silence. Tu m'offrais ton cœur avec constance. Aprè 5, 10 ans, si m gen pitit mwen avèk nèg sa, ki pitit m ap genyen? Ki mari m ap genyen? Dakò? Donk, li ta, mwen konseye w, alò, li ta pi bon si ou menm, nòmalman, ou ta mete nan lespri w nèg ou pral viv lan, men ki mòd de vi ou vle gen avè l. Olye ke ou mize sou Mike ke ou potko menm antre nan yon relasyon an pwofondè ansanm avè l. Dakò? E se sa anpil moun pa bay tèt yo chans pou yo fè. Gen de moun ki konn rive nan kèk relasyon, anpil fwa, yo pa atenn relasyon an a 100 pousan. Sa vle di, yo pa rive fè pwogrè nan relasyon an paske swa te gen yon ka konsa ki te rive oubyen tou depi avan relasyon an pa t ka kontinye. Men piske yo mete nan tèt yo ak moun sa yo ta pral jwenn nan, fòk yo te sesi, fòk yo te sela, fòk yo t ap tann bèl vi avèk yo, malerezman, yo pa jwenn li, yo kite sa ap domine yo, swa pa bote oubyen vizaj kèlkonk ki te domine yo. Men poutan, yo pa janm jwenn chans pou yo nouri de moun yo vin gen nan men yo. Dakò? Prezan, m ap di w, kenbe la, felisitasyon, ou fè yon bon chwa. Sepandan, mete Mike de kote, plis ke l mouri, epi sezi vi ke w gen nan men w lan, dakò? Dakò, pastè. Se te yon plezi, wi. Anfèt, pastè, m vrèman kontan paske daprè tout sa w sot di m yo la, m chwazi pou m bay tèt mwen Dakò, ok. dènye chans. Mèsi. E m si e sèten ke chans sa a, l ap pote Waw, mèsi, mèsi anpil. Donk, se te yon plezi. E m espere ke n ap gen pou n rankontre ankò. Dakò, pastè. Ebyen, mèsi anpil paske w te fè sakrifis la. Pa gen pwoblèm, pastè. Bye bye. Dakò. Mèsi. Les fleurs que j'avais pour te donner sont fanées avant de t'atteindre. Ton visage hante mes nuits brisées, un pardon que je ne peux jamais peindre.